manzè pral di w la, e manti. Si w wè manzè di w konsa m te fè l chwazi tenis, se manti. M te fè l mezire rad, se manti. Men si l di w konsa l t ap koze avè m m pa t vle, sa e verite. M konnen gen kesyon ki pa poze nan lanmou. Se pa ke m doute de lanmou w gen pou mwen an. M antre nan baz, m pap ka soti, depi m soti la m mouri. Kounye a kisa m pral di manman m kounye a? Li pap janm konsa ou konnen depi w on kote fò m ba w baz. Li pap janm ka dènye jou. Se pa tout kote w ap ka ban m baz. My nigga, don't fucking play with me, nigga. Go to the fucking casino si w vle jwe a dilè, nigga. My nigga, I don't give a fuck about no casino, my nigga. Epi m retounen pawòl la pou ou. Jwe a, al nan yon motherfucking casino si w vle jwe avèk yon dilè. You feel me? Pa twò bezwen, men m ap pran baton mèt pran bòl la. Men bòl la, niche bòl la. Depi kilè m te konn niche bòl ou fin manje konsa? Oh, on bon tan. Ou konnen, sa w mande m fè a se yon bagay ki danje. My nigga, pa gen bagay danje. I'm dangerous. Mwen menm ki danje, nigga. Oh, a Bestos te la? Sa k gen la? Monchè m jwenn ou nan bon moman la, m pale w. Sa byen misye frekan, kòman w ap vin sou mwen menn? Sa k gen la? Monchè, wè m byen jwenn ou la, m gon dil pou ou la, on dil gade, bagay nòmal. Ti tenis sa m gen pou m vann ou la cheri. Hein? Bèl ti Adidas, wè. Adidas. Wè tenis sa l gen plizyè opsyon. Adidas sa ye. E mwen k ap vann ou sa w genyen? Wè tenis sa l gen plizyè opsyon cheri. Ou ka vole, li gen opsyon vole, li gen opsyon speed la. Wè sa m di w? Si tankou ou ka al Leyogàn ansanm avè l, swa w tounen oubyen w rete. A sa pral depann de ou. Si w ap kouri ou ka annik peze bouton sa tchoup! Pou kouri. Wè sa m di w baz. Lè fini tenis sa, e de moun ki genyen l, men menm avèk moun ki fè l la. Lè fini 3 moun paske w pral achte l la. Ou tankou yon nèg ki pèdi vokasyon w menn. Kòman sa? Talè ban m di w, katredal ou sòti? Ou bezwen pran yon bagay sou mwen la? Bonjou bonswa tout fanatik Renesans, but se ak anpil plezi pou nou tounen lakay ou avèk yon nouvo videyo e sou e pwojè sa ki se Renesans, yon pwojè k ap fè yon pakèt pale de li sou rezo sosyo yo. Ann swiv kòman sèn sa ap dewoule se Ghost epi Tcheley. Achte l, e pa paw wap achte l fò w achte l menm. E m pap tounen lakay mwen avè l. M konnen veso m konn wè w ap lave kot Stella a. Kote w vòlè tenis sa a? Wè li menn. Wè, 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 wè lè w fè byen, lè w fè byen ak grapyay menn. Yo vin, yo vin, Mwen menm ki grapyay la. Yo vin fè lavi w bèl, yo vin fè lavi w bèl, lavi Sa son tenis? Menn. Ou poko janm antre nan yon shop pou wè tenis? Baz, m ka kraze w pou derespektan la, wi baz. Baz, al lave, al lave veso tande frè m. Yo, what's good? Chilling, man. What's up? Ou konn sa ye deja, m gen machandiz yo la, epi m bezwen konnen èske w ap pase yo, èske w ap koule yo. You ready to buy them shits? But my nigga, ou te di m ou p ap travay avè m ankò. You remember? Yeah, m p ap travay avè w, bro. Si w pa ka dakò a sa, I don't know. What you mean? So what's up? Ou gen machandiz. My nigga, move it yourself. Jere sa. Ok. Nah, but w ap pale kòmsi like m pa gen kontwòl lari a. Ou konnen m gen kontwòl lari a. My nigga, ou gen kontwòl lari a? Yeah. M gen kontwòl lari a tou. Bò kote Papa Blood ansanm avèk NY, se dlo nan diven. Èske n konprann sa m di an? Sa vle di dife pran nan mitan nèg yo, divizyon mete pye. NY di li gen kontwòl lari a, Papa Blood di tou li menm li gen kontwòl lari a, nèg yo p ap fòk ansanm ankò, donk nèg yo p ap deal ansanm ankò. Ann swiv. Feel that. I'm for real. I don't feel that. Yo, be dangerous. Talk to me nice. Be dangerous. You hear me? Be dangerous out there, nigga. Ou wè tenis sa m gentan gen plan m pou li menn. Avè l pou m achte yon iPhone 14 baz. Bon sa m di w menn, ay m bezwen endepandan tou menn, m bezwen retire kò m nan fouk Besthoo lòt bò a, nan fouk Stella lòt bò a, fò m fèmen yon 2 chanm kay ladan baz. Bon sa m di w, e m pa ka mache a pye, ladan l pou m achte yon machin. Sa vle di w gen 2 opsyon devan w la. Swa w achte tenis la, oubyen w achte l. Enben tenis se yon dyaman l ye. L ap ba w tout, l ap ba w telefòn, l ap ba w kay, l ap ba w machin. Enben, ou p ap achte l? Fò w achte l wi. Ba, si e grangou w grangou, di m ba w 50 peso pou w manje. Oh, sou moun nan, ou yon dòp bay ki kanpe devan w lan la baz. Gade m pou w wè. 50 peso pou m manje, wè m gen pwoblèm manje baz. Nan tout bilan w wè m ap fè, wè m mansyone manje ladan, sou moun. Nan ki fatra w jwenn tenis sa a menm ou vin ofri m la baz? Hein? 50 peso w di a, w ka achte pafen met sou avè l, paske w trè santi fò la baz. L ap griyen bèk li. Bon, ban m di w, ban m poze w kesyon. Ok baz, ban m di w yon bagay. Ou konn sa m ap fè la? M ap deplase pou m pa frape w baz. Mesye. Kote w soti? Baz, m ba w Kote w soti? Ey, m ba l, m ba l. Kès ki penyen w? Gen yon ti bebe 3 zan k penyen misye menn. A sa ye la? Wè lè w bezwen lajan menn, ou fè fas avèk tout tenten wi menn. Fò m vann tenis lan. Kiyès? Pòt Stella sone. Daprè ou menm, kiyès ki vin lakay li la? Si w t ap di, kiyès ou t ap di ou menm? Tcheley, G-Five oubyen James? Ebyen ann swiv. Gad on moun m pa janm wè. Ta ba ou menm. Men m panse kounya jistifikasyon an fèt. Nou tout wè se G-Five ki vin wè Stella. Kòman l fè gen adrès la? An ok, Tcheley te ba l adrès la. Enben ann swiv. Kòman w ye menm, w anfòm? Mwen la wi. Sa fè lontan wi. Hum. Sa fè lontan vre wi. Bagay m pa ka konprann. Poukisa why ou just rete konsa ou deplase ou pa di m w ap sòti menm orevwa ou pa menm di m. Tcheley ki best friend ou nan kay la ou pa di l anyen. Ankenn moun pa konn anyen de ou just deplase. E pa fòt mwen, m panse m te gen rezon ki fè m te kite kay la. Gon pakèt bagay ki t ap pase nan kay la m pa t ka di w li nan moman an. M panse m ap gentan eksplike w rezon ki fè m te kite kay la. Ou konprann? Okontrè m kwaze a Tcheley, se li menm ki ban m adrès pou m te vin la. M di m pa wè w lontan, sitou w pa nan menm kay la ankò. Fòk mwen te wè avè w pou m konnen kòman sa ye. Ou konprann? Fòk mwen te wè w. Kay sa vre. Hum, se yon kay ki biza wi. Ou konnen Megan arive pèdi lavi l? Fanmi l tonbe ap fè yon bann pale anpil pou sa menm di m ke Megan pa mouri senp, Megan pat k anyen, Megan sesi, Megan sela. Antouka, gen anpil bagay ki pase dèyè do la. Men e pa sa ki enpòtan non, paske ou anfòm la, ou an sante, ou pa gen anyen. Se sa ki enpòtan. Dieu merci. Bon, banm al rele Tcheley pou ou, paske ou gen lontan ou pa wè l, pa vre? Wi, ou mèt rele misye mwen, misye la. Ya, m panse li nan chanm li an, banm al rele l pou ou. Enben pa gen pwoblèm non la. Bò kote pa Miyou ansanm avèk G-Dave, bagay yo chavire. G-Dave fè Miyou konnen ke li gen madan marye l pou Miyou sispann èbèt de bouda l. Bon m di w m ap pale avè w, eseye met telefòn nan la. Sa k pase konsa w ap plede rele m konsa? Kòman sa? M pral di w sa. A ment repriz w ap plede rele m, chak fwa w wè m voye apèl la ale ou pèsiste. Piga w fè sa ankò Miyou. E poukisa? Sa k pase? Miyou, m s on mesye marye. M gen madanm mwen. E a chak fwa w anmède telefòn mwen, ou konn sa w fè? Ou vle met relasyon m an je. Talè, m pa vrèman konprann sa w di an. Ou s on mesye marye, ou gen pitit. E pa sa w di la? Talè, kisa w pa konprann nan sa m di w lan? M pa t janm okouran de bagay sa yo. Ou te fè m konnen se dyaspora w te ye, se vini w vin isi. Ah bon? Miyou, mwen di w sa deja. Mwen gen madanm mwen marye. Ok, afè 11 è di swa w ap plede rele m nan, evite fè sa. Si w gen yon bagay pou di m, tèks mwen. E mwen k pou bezwen w tou, w pa gen dwa bezwen m. Nòmalman, si m bezwen w, m ap vin kote w la, m vin pase tan m ansanm avè w. Deja w se yon pastan pou mwen. Èske w tande byen kisa G-Dave di la? Li di Miyou son pastan pou li. Pandansetan ke Miyou te gen mennaj li, li te renmen l anpil. E nou tout te kapab wè tou Tcheley te renmen l anpil. Tcheley fè yon pakèt sakrifis pou li. Men G-Dave annik ateri sou sòl la antanke dyaspora. Humm, bagay yo chavire. Kounye a, a kisa w panse Miyou ap panse la? Di sa nan yon kòmantè. E pa fè sa ankò. Oh, sa k gen la? Oh, nèg la frè m. Ou fon fwa menn. Ou pase nan kay la? Gade ti chemiz w ap byen pase papa. Ki bò w byen pase a? Ey, wè kounya papa, pa gen bagay tchele senp ankò non frè m. Kay tchele bizni, tchele machann wi. Non shop m ap byen pase la brother, m pap ba w manti. Tchele, pa di m sa w ap panse a se sa l ye. Yo, m bliye si w konn li lespri moun wi man. Paske sa w ap fè a pa bon man. Ou pa ka ap travay yon kote w ap pede vòlè bagay moun yo. Sa pa fè okenn sans. Baz, ou p ap konprann non frè m. Ou p ap konprann non. E sa k fè, ou wè misye t ap ban m 1000 dola, m di l pa bezwen ban m 1000 dola baz, ban m 200 dola. Sa vle di sa, pou sa m pral fè a pou konsyans mwen pa repwoche m baz. Sa w ap fè a pa gen okenn sans. Men w pa ka ap mòde dwèt k ap ba w manje, Tchele. Sa pa fèt. Ah monchè. Baz, wè m p ap ba w manti menn. Ou se yon nèg m gen anpil respè pou ou menn. Wè sa m di w baz. Ou souvan bay moun konsèy k ap bon pou lavi yo baz. Wè sa, ou mèt kenbe l brother. M pa bezwen konsèy la baz. M pa bezwen. Ou serye menn? Nèg a e jèn li ye menm jan avè w. Li chwazi ba w travay yon fason pou l ede w menn. Olye pou w ede nèg la avanse menn nèg la mete w la menn. Ou pa ka pede vòlè afè l menn. Sa pa fè okenn sans non menn. Yow wè pap baw manti nèg sa yo tèlman se nèg ki fè mal brother nèg sa yo tèlman mechan frèm e kama ki voyem al travay kot misye a menn kama ki voyem menm wi baz. Yo, my nigga, what's up? Ki enfòmasyon w genyen? Nan trap la kòmsi m wè nan jou yo l pi aktif. Gen plis deal, gen plis mouvman k ap fèt, ok, gen plis moun k ap antre sòti, kòmsi misye gon bagay l ap bati. Oh yeah? Yeah, epi misye gen pwojè pou l deal ansanm avèk yon lòt moun. Li p ap fuck avè w ankò. Ok. Say less. Alright, mwen renmen sa. I got you, w ap touche pou sa, you feel me? Depi w te gentan pase m lòd la, ou gentan konnen bagay byen rapid, m ap ba w tout bagay nèt. Alright. Ok. Ou konnen sa m vle w fè mwen, my nigga? M bezwen non moun nan misye vle fè deal avèk lan. You heard? I need that. Ou konnen, m pa twò pwòch misye, m pa kòmsi, li ka difisil pou m ba w enfòmasyon sa. My nigga, I need it. I need it. M bezwen non moun nan. Si misye fè deal nan my nigga, w ap mouri. You heard? You gon die. Dead ass. Li vrèman. Fòk enfòmasyon sa ta flite pou m ta jwenn li paske m pa nan shit. Look, my nigga, ou pa fè fucking misyon an, w ap mouri. That's it. Yo, m pa konnen non menn, mwen m gon espri biznis k antre sou mwen menn, mwen se lajan m bezwen fè menn. Yo, men plan menn. Ou konn kòman plan ap ye menn, n ap bon fè m yon bèl ti chanm ki lèd menn. Wè sa m di w? N ap fè yon bèl badji anndan l baz. Sa vle di ou pa menm bezwen enkyete w menn. Sa vle di ou se ougan, men m se badjikan. Sa vle di m ap jwe 2 wòl alafwa. Manadjè, m ougan, ou ougan, m badjikan. Sa vle di wè ou pa menm bezwen gen pwoblèm pou bagay mouchwa, bagay tout bagay sa yo sou kont mwen menn. M ap achte ni mouchwa blan, ni mouchwa wouj, ni mouchwa ble. Tankou Florida, bagay sa yo sou kont mwen. Balèn, tout bagay sa yo sou kont mwen. Nou pral, nou pral travay pou moun menn. W ap li lespri tout moun menn, n ap fè kòb. Depi w panse ou li lespri moun yo, ou wè sa, sa w wè a e sa, e moun nan di wi papa e sa, gras la fèt. Wè sa m di w menn. Sa vle di fò n fè bras la brother. Sa vle di wè, m pral nan simityè a la menn, m al tcheke 3 tèt mò. M pa bezwen konn ki mò, m pa bezwen konn se chen, se bèf n ap dekore anndan menn. Lè fini tou menn. Yo ka wè w kòm yon ougan eklere menn. W ap gen laptop ou devan w tout bagay menn, m ap ba w biwo. Talè, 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 fò w kanpe. Tankou w ap gen boutèy, w ap gen boutèy Hennessy. Enben fò w kite m pale, fò w tande, e sa fè w pòv la wi. Y ap ba w bay pou fè biznis kounye a w ap di m talè, talè de hell. W ap gen bèl boutèy Hennessy menn anndan menn pou yo ka wè w eklere menn. Te met pipi n met ladan menn, li pa bezwen w bwè l menn, li pa bezwen pwoblèm non. Ou konprann? E konsa w ye vi an? Wi menn fò n fè brase. Kòmsi w rete la w ap abize w de moun ou pa bezwen konnen ki konsekans k ap genyen dèyè sa. Ou pa ka ap fè sa menn, ou pa ka ap jwe a vi moun konsa menn. Sa ou vle fè? Sa k enpòtan pou ou se fè lajan ou pa bezwen konnen kisa k ap genyen menn. Of course brother, of course. Non menn, m pa ka ap jwe ak emosyon moun konsa menn. Ey banm di w frè m, an palan de emosyon baz, ou genlè renmen Stella. M kontan anndan lè w resevwa m wi, paske lari a kòmanse danje pou mwen. Bon, pou ou tou. Tèlman gen moun k ap siveye m nan moman nan ba sa s on bagay grav. Sa w di a enpòtan wi. Men l pa pi enpòtan ke enfòmasyon pa m yo. Kisa w gen pou mwen? Bon, m ka di w nan moman la, baz la divize. M pa konn kisa k pase ant NY avèk JPP, men gon mezantant nan mitan nèg yo. E pandan w fè m enfiltre baz la, mwen enfiltre menm baz sa ankò pou NY, li menm ansanm avèk madanm li. M ap ba w enfòmasyon, m ap bay NY enfòmasyon. Ou konprann sa m di w lan? E dènyèman te genyen yon dil ki t ap fèt, se te JPP ansanm avèk yon lòt nèg. M te gen misyon pou m te bay NY non nèg sa a JPP ap fè dil sa ansanm avè l la. E si m pa t bay NY non sa, mwen menm m t ap mouri. Chans pou mwen, m te gentan dekouvri bagay yo, m bay tout enfòmasyon pou m te bay. E sa k fè m la kounya la. E ki non sa? Misye rele Mister Nye. Mister Nye? Yes. Enteresan. Non, paske yo m toujou ap gade l menn. Wè banm di w papa, wè baz, wè ou se frè m baz, ou plis ke zanmi m bòdè. Wè si w renmen Stella papa, e ras kabrit sa ap ye papa, m pap nan grenda avè w non frè m, m ap pike w wi. Wè m di w sa papa, pa renmen Stella frè m. Ay se Stella ki tout mwen isit la frè m. Wè baz, m konn razè m pa gen bagay li toujou jere m, menm si wè l konn ap fè frekan avè m, li toujou sansib pou mwen papa. Paske wè depi w renmen Stella papa m ap gen gwo pwoblèm avè w frè m. Wè premye patnè ki te renmen avèk mwen se sak fè m asepte relasyon sa frè m. Paske w toujou di nèg kap bat, kap fè spò menn gen ti peni. Ou menm kap li lespri moun la baz ou m konnen w gen yon gwo grenn baz. Wè sa m di w, talè w anfrajile tifi a la baz, li pap bon pou mwen papa. Epi moun ki pou renmen avèk Stella bòdè, fò l fò l fò l fò l pa imen menn, fò l ap viv dan lespas baz. E fò l fò l fò l pa gen peni tou baz. Talè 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 w al jwe nan lespri chouchoun tifi a la pou nou pou nou pou nou demantibile l nèt. Sa vle di Stella pa bezwen sèks bòdè. Depi li fè manje l benyen, l oke baz. Bon w ap w ap gad tifi a. Baz! Konnen w pa konn jan Stella enpòtan pou mwen frè m. E m di w sa san reflechi m ap met son deyò. M ap pete je w met sou lonbrik ou. M tou di w sa wi papa. Ann pale de de Badji a frè m. W ap fè l oubyen w p ap fè l? Baz, jan de bagay sa yo menn m pa ladan l. Paske sa w ap di m fè a la menn, sa se bagay ki, oh, sa pa gen okenn sans non menn. Oh, Badji a pa gen sans. Sa pa mwen monchè. Badji a pa gen sans, Stella ki gen sans. Ban m di w. Ou wè si w gen yon ide pou fè yon bagay se. Non an pa sifi pou mwen. W ap ban m chalè, w ap mande m enfòmasyon, m pote enfòmasyon ba ou. So sa m genyen an fò m te pote l ba ou. M konprann m ap ba w chalè, men m te ba w tan tou pou w travay. M travay. M entegre. Mwen di w sa k ap pase anndan, ou pa t konnen si yo te divize. Ok, gon bagay ki pi enpòtan pou mwen. Selon ou menm, ant Mister Nine e NY kiyès ki gran bòs la? M pa ka ba w enfòmasyon sa pou konnya. Paske jan m di w la se sèlman non nèg yo m gen. Ok? M pa gen lòt enfòmasyon. Si m al di w yon bagay la e manti l ap ye. Ok. M pa gen pwoblèm pou m ba w plis tan pou w travay. Men m vle w konnen ke nan moman w enpòtan pou mwen. Bat pou w pa sible. M bezwen foto e m bezwen plis enfòmasyon. Pran san w, pran tan w, men fò w pa dòmi sou sa tou. M ap jere tout bagay. M te gentan enfiltre, m te gentan aksepte tout sa k gen pou fèt, m ap fè l jan pou l fèt la. Ok. Lè pa gen pwoblèm, m p ap rete tou non. Dakò, m ap mete w deyò. Kòman sa fè pati mwen? Kiyès ki mistè? Stella ap reflechi. Stella ap reflechi, l ap imajine l kòman bagay yo fè pase konsa. Tout bagay kraze d'un coup. James disparèt, Megan mouri, bagay yo konplike. E kòman kouzin James lan te vini, li te pouse do l met deyò nan kay lan. Ann tande byen konvèzasyon sa. Tankou rete pou santi James pa dèyè do w oubyen kanpe bò kote w. Kòman pou l pa dèyè do m oubyen pou l kanpe bò kote m nan? M panse si l gen pou li al fè yon vizit, li prale kay fanmi l yo, m panse ou t ap plis wè l olye de mwen. Se lè m konn pwoblèm ou wi. M konn sa k fè w ap pale dwòl ansanm avè m la wi, just paske m te mande w kay la, e dayè m konnen ke ou pa t marye a James, ou pa t fiyanse a James, James te just pran w li mete w lakay li, sa vle di ke m pa ta ka kite w ret nan kay la? M konnen se pwoblèm sa w gen ansanm avè m, just paske m te mande w kay la. M pa gen pwoblèm paske w te mande m kay la. M gen pwoblèm a fason w te fè l la. Oh, kijan w te vle m fè l? Kijan w te vle m fè l? Se mwen menm sèlman ki konnen de seri de bagay James t ap regle. Se mwen menm sèlman yo te rele, ou pa fanmi James, ou pa madanm James, ou pa anyen pou li. Si yo di m pou m mete w deyò nan yon kay, m di w, m te dayè m te ba w konbyen jou pou w te kite kay la. Mwen pale ansanm avè w. Ou pa okipe m, sa m fè m vini m mete w deyò, kounye a la m ap pale avè w, w ap redi, ou pa menm vle pale ansanm avè m menm. Men m panse omwen w t ap gen respè pou menm lè se pa t yon gwo relasyon ke sa, se pa t pa t gen maryaj, pa t gen lòt tralala yo, men omwen relasyon ke n te genyen an, ou ta omwen pou pi piti panse avè l. Ou pa ta fè bagay yo konsa. Anplis tou, m panse ke sa yo se pase yo ye, ann kite yo nan pase. Oh! Wè, m ap fè w konnen sa w konnen an m konnen l tou. Ou tande? Sa w konnen an m konnen l tou. M se nèg Latibonit, m fèt, m fèt, m fèt Leyogàn, m grandi Lasafolè. Tande? Pandan Tcheley nan wout la, li santi gon prezans. Li kòmanse zòzò, sa w konnen an m konnen l tou, se nèg Leyogàn, nèg Latibonit, nèg Ansapit. Bagay yo konplike. Daprè ou menm, kiyès ou panse k la? Prezans kiyès ki bay Tcheley pwoblèm konsa? Bagay yo dejenere. Pwojè sa rele Renesans. Bon, sa vle di si yon moun mouri, li ka refèt ankò. Ann swiv. Nimewo Stella m bezwen wi. Yo, m gentan rale zam mwen la pou m pike w wi. Se ou. Nimewo Stella m bezwen. Kòman nimewo Stella w bezwen? W t achte kèk telefòn pou mwen. M bezwen nimewo Stella. M tou deja bezwen iPhone 14 deja. Avèk bon chajè, bon kas. Adrès Stella, nimewo telefòn li. A kondisyon, m ap di w kot Stella rete, pou w achte yon iPhone 14 pou mwen. Bon chajè, bon kas. Hein? Nimewo Stella m bezwen. Ok, ok. Ak tout adrès li. Fanatik mwen yo kòman nou ye kijan nou ye e kòman nou pase nwit nou ou menm ki pako abòne avèk chanèl youtube sa nap diw zanmim pwofite abòne pou pa rate okenn videyo ki gen pou lage sou chanèl sa ebyen Renesans ki te fè yon ti kanpe ki te fè yon pakèt tan ki pat janm lage se te akoz ke pwojè a tap fini nan 8 epizòd men lefèt ke Nou wè gen anpil fanatik ki renmen pwojè a, nou wè gen anpil moun k ap mande pwojè a. Nou te oblije fè yon ti tan kote ke nou te oblije chita avèk staff lan pou nou te kapab kontinye tounaj e pou nou te kapab kontinye fè ide a mache yon fason pou nou te kapab rann pwojè a vin pi long toujou. Se rezon sa ki koz ke pwojè a te vin oblije fè yon nonb de jou kote ke li pat janm lage. Men nou konnen ke Lil Jay li menm yo te bay 3 jou si ke l pat jwenn yon moun ki renmen l pou l te mouri ansanm avèk tout moun ki te ansanm avèk li ki t ap ede l fè tout demach tout tchèk sa yo ebyen Lil Jay mouri ansanm avèk tout Biwi. Ebyen menm lè ke Lil Jay mouri, Lil Jay vin ap jwe nan pwojè a etanke yon moun ki gon espri. Nou pa konnen si se menm moun ki manje Lil Jay la, si se li menm ki voye misye vin ranpli yon misyon, oubyen èske se fòs misye te gen an ki vin twòp pou li, atout ke l mouri, li vin transfòme an lougawou. N ap wè kòman misye parèt sou Tcheley. Avan ke l parèt sou Tcheley, nou tande yon ekip ti bri ap fèt, ti ekip ti chen, yon ekip lòt pakèt bri ap fèt jiskaske misye li menm li annik parèt. Sa vle di ke misye vin parèt etanke yon lougawou. Sa vle di ke misye pa imen kounya. E parèt misye parèt, se kiyès l ap chache? Se Stella. Sa vle di ke misye gen yon plan byen detèmine pou Stella. Èske se paske Stella pa t renmen l, se Stella ki koz ke l mouri, ki koz ke misye oblije ap chache Stella konsa li menm? Èske se tiye l bezwen tiye Stella? E mwen m p ap di se Stella ki koz misye mouri. Paske Stella pa t janm konnen si se te yon boul bòlèt misye te jwenn ki koz ke misye te vin arive gen tout kòb sa yo. Stella pa t janm okouran de sa. Stella jiskaprezan Stella pa janm okouran si tout lè Lil Jay t ap fè konnen l renmen l, t ap fè tout sakrifis sa yo pou li an, li pa t janm konnen si se plan misye genyen pou li pou l te manje l, pou l te vann li. Li pa t janm konn sa. Ebyen, la pral gen yon gran bif antre Lil Jay avèk tout G5. Pral gen yon gran bif antre Lil Jay ansanm avèk tout G5. Bon, ant 2 moun sa yo fanatik yo, kiyès nou ta renmen ki genyen bif lan? Lil Jay oubyen G5? Paske Lil Jay pral dèyè pran Stella. Men akoz de G5, Lil Jay pral vin pa kapab pran Stella. Paske nou konnen G5 gen yon pouvwa ki trè pwisan sou li, gen yon konesans ki trè trè avanse. Depi lè Lil Jay parèt lan, l ap gentan konnen ke misye vin fon aksyon. Kounye a akoz de G5, Lil Jay pral wè ke l pa kapab pran Stella. Kounye a Lil Jay li menm pral dèyè elimine G5. E elimine G5 la se pa yon bagay ki pral fasil pou Lil Jay. Nou menm kounye a k pral di m ant Lil Jay, ant G5, kiyès nou ta renmen ki genyen konba sa? E sa k fè m di nou abòne, m di nou like, kite yon kòmantè pou nou pa rate okenn videyo ki gen pou lage sou platfòm sa. Paske wè pwojè Renesans sa, se te yon pwojè bòt ki te gentan ap fini deja. Men lefèt ke gen anpil moun k ap mande pwojè a, gen anpil moun ki renmen pwojè a, nou vin oblije pwolonje pwojè a. E n ap wè kounye a pwojè a vin gen 2 istwa k ap debat anndan l. Se istwa Lil Jay ansanm ak G5 e Stella avèk istwa geto a ki vin oblije konsantre sou geto a, se paske kounye a geto a vin gen rapò de istwa ki anndan epizòd la. Ok, n ap wè ke yo vin konsantre sou geto a plis tou pou kapab rann pwojè a vin pi long e fè plis tan toujou. Se rezon sa ki koz ke nou konsantre sou baz yo konsa. Ebyen, an nou kontinye sa n ap di nou an. Premyeman, n ap wè ke G5 retounen vin stab ansanm avèk Stella ankò. Depi lè misye parèt lan, sa te gentan fè m santi pral gon bagay. Paske nou konnen ke Ashley te mete Stella deyò nan kay lan. Rezon se paske li di ke Ashley pa marye e Stella pa marye ansanm avèk Lil Jay. Li gen tout dwa l, tout rezon l pou l te pran kay lan. E jiska prezan Stella ap viv, li poko janm konnen si se te yon plan yo t ap fè pou yo te manje l. Sa vle di ke si Stella li menm li te vin renmen misye tout bon vre, li te damou misye, li te vin gen yon vrè lanmou nan kè l pou Lil Jay, Stella t ap vin mouri nan plas Lil Jay la. Kounye a Lil Jay pa t ap mouri, Biwi pa t ap mouri tou. Gen anpil moun ki pral sezi, yo pa t konnen si Lil Jay mouri. Gen anpil moun ki di, ki pral di ke bon m wè Lil Jay parèt nan fen pwojè a, kote ke l ap toufe e Tcheley epi nou di l mouri. Wi Lil Jay mouri. Li vin parèt an fòm espri, n ap wè ke avan l parèt lan, li vin parèt tankou yon fòm lougawou. Paske n ap tande yon ekip ti bri fèt epi aprè bri yo, epi li menm li annik parèt. E n ap wè l pa parèt an imen ditou, fason ke l parèt lan. Èske l ap tiye Tcheley? Non, li p ap tiye Tcheley. Men li toufe Tcheley, li peze kou Tcheley, se paske misye bezwen gen kontwòl Stella. E sèn sa kote ke l peze kou Tcheley lan, sèn sa a 80 pousan se yon sèn vizyon pou l ta ye. Se swa Tcheley k ap fè vizyon an oubyen se Stella ki fè vizyon an. N ap ret tann pwochèn videyo a k ap se k ap epizòd 9 lan. Epi n ap jwenn èske se pa yon vizyon vrèman ye. Paske sèn nan p ap kapab parèt klè konsa. Paske nou konn kòman Ayiti imaj li menm li choute. Gen anpil aksyon se aprè nou pral wè èske se te vizyon yo te ye, kòman sa te pase, kijan sa pa t pase li menm. Ebyen nou konnen ke Tcheley li menm ki te gen yon ti fanm, ti fanm nan te kite Tcheley li t al renmen avèk yon dyaspora paske Tcheley pa t gen ase mwayen pou te jere l. E sa k fè anpil defwa yo toujou di w lè w twò prese nan lavi, ou gen pou rive pi devan pou regrèt. Lè w jwenn yon moun k ap ede w, k ap fè sakrifis pou ou, menm lè l pa ka ba w gwo, men l ba w piti, rete avèk moun sa. Paske menm moun ou wè k fin pran w k ap annik ba w gwo tout tan, yon lè l gen pou l lage w nan wout li menm. Ebyen, jounen jodi an, ti fanm Tcheley la vin rekonèt ke nèg lan se yon mesye marye ki gen pitit. E l menm entèdi l rele l nan telefòn. Li fè l konnen ke se yon lè konsa l ap pase kote l oubyen si l bezwen l la rele l. Kounye a manzè kòmanse ap panse, li kòmanse ap reflechi pou jan ke l te chwazi imilye Tcheley paske Tcheley pa t genyen e l te jwenn yon moun ki te gen kòb. Se kounye a manzè pral santi l gen pwoblèm. li pral reflechi anpil pou l wè ke l fin kite Tcheley, epi pou l wè se nan sa ke l tonbe. Sa fè anpil defwa toujou konn tande anpil moun ap di, pito y ap viv byen avèk yon malere, olye y al jwenn pwoblèm nan men yon moun ki gen mwayen. Paske defwa ou konn santi w ap viv, poutan ou p ap viv non. Gen de pwoblèm ou konn jwenn sou wout ou, ou konn santi se lanmò ou ta mande pou tèt ou wi. Ebyen se kounye a manzè nan bòl grès li. Se kounye a l pral fin fè yon diferans ant Tcheley avèk G5 e ant Tcheley ansanm avèk G-Dave kiyès nan 2 moun sa yo ki te renmen l. Se kounye a li pral vin oblije ap fè yon diferans ant 2 moun sa yo kiyès ki te renmen l vrèman vre. Fanatik mwen yo, nou abòne, nou like, nou kite yon kòmantè. N ap tann pwochèn videyo a pou n konnen èske Tcheley ap mouri, èske Tcheley p ap mouri, èske se yon vizyon, èske se pa yon vizyon, kòman bif la pral ye nan moman la. Orevwa tout moun, babay a la pwochèn. Nou pa bliye abòne, nou pa bliye like, nou pa bliye kite yon kòmantè, nou pa bliye pataje pwojè yo fanatik mwen yo. Paske se trè enpòtan, fòk nou pataje, fòk nou abòne.